12 janvye 2010 kite gou fyèl nan bouch pitit Ayiti Toma. Nan tout rakwen Pòtoprens, Jakmèl, Leyogàn, elatriye, moun peri pa pakèt. Peyi a fè pèt plizyè milya dola, sèlman nan yon ti moman. 3 zan aprè, tant yo fèmen, moun tounen nan dezòd konstriksyon an tribò babò. Kòmsi anyen pa t janm pase, alòke malè pandye a toujou sou tèt nou tout. Sonje se yon seri televize griyen dan ki gen pou objektif edike, sansibilize epi chanje konpòtman bòs mason, pwopriyetè ak tout enstans ki konsène nan kesyon konstriksyon. M pap pran bagay sa yo mwen. Chwa materyo se yon faktè ki trè enpòtan nan konstriksyon. Pa moute chif la. Wi, paske se yon lòt kalite konstriksyon ki pral fèt kounye a, paske de moun nou mouri, gran bèbè. Wi, wi, wi. De moun nou ki mouri. Wi, se ton Boubout ki voye m kote w, wi. Li di konsa, pou voye 100 goud pou li, pou l ka achte yon ti kleren, yon ti pen, yon ti sik, pou l ka fè yon dlo sikre, pou l kapab bwè. A tonton blan bèbè pye fen. Mwen sa pou di papa sanwont lan pou mwen, papa je chèch la, al sikle l, al pran fòmasyon pou l aprann byen konstwi, pou l pa touye moun jan w wè l te touye nan òfelina, nan kalite konstwi an, te touye tout timoun sa yo. Wi. Depi w wè l ap ri konsa, madanm mwen voye plis. Sa bon. Tonton Bout! Kolangwèt mesye! Pi l voye di konsa, pito al pran enfòmasyon e resikle, pou w ka vin pi fò, pou w sispann tiye moun nan ka ou te fè kwochi kwocha yo. Epi l voye di konsa, sanwont, san santiman, sanwont. Ah, madanm mwen ranse, l ap ranse. Madanm mwen ranse, l ap ranse. Ah, di nèg yo tou kòmanse prepare yo, m pa pral pran nèg pye atè bagay mete nou an sekirite wi mesye. Wi, wi, se pa teni sekirite w di fòmann. Wi, teni sekirite byen anfòm, zouti nou m ap tann nou. Deja sou fòmann Petri kolangwèt e mwen. Demen maten bonè bonè m an teni sekirite. Lè yo di teni sekirite a, se pa konsa non nou te dwe vini. Ou toujou ap fè pòz doktè w menm. Sa sa vle di blan pèpè? Wi, ou te di an mezi sekirite, an teni de sekirite. Toujou konsa, men kote, men mwen. Se pa fòt mwen non. Men, mete sa sou tèt ou, mete sa sou tèt ou tou la. Se sa k vle di teni de sekirite a. Omwen si gon bagay k ap pike w sou chantye a, l p ap fè w anyen. Ou ka mache nan beton a sa san pwoblèm. Monchè, blan pèpè, m sot pran wont a nèg ou yo la. Men, m byen kontan paske m pito kòmanse a zewo a nèg yo. Wi, wi, wi. Paske se yon lòt kalite konstriksyon ki pral fèt kounye a. Paske de moun nou mouri, blan pèpè. Akoz de podyab, nou menm ki te neglijan. Anpil ka k rive, se paske moun yo te mal konstwi. Ou pa konstwi nenpòt kote. Lè w pran yon kay, ou bati l nan ba yon li rivyè konsa, nenpòt lè ki gen yon gwo inondasyon, dlo a annik pase, li lave l. Sa nou bezwen konprann, se ke tranbleman de tè la, se pa yon fatalite li ye, nou dwe pare. E pi bon jan pou n pare, se konstwi pi byen. Ti kay sa m te mete Michel Archange anba l wi. Anba dal la? Espre m fè m pral mennen nou wi pou nou wè kisa sa vle di. A men dènyè dimansyon, men se Michel Archange an tande. Oh, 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 oh! Kay sa tonbe tou. Depi w wè sa, moun yo pa bay lwa manje. Kòm si w te konnen. Pa bay lwa. M te byen mete Michel Archange chita byen anba dal la. Si m te ka jwenn fo imaj ou te mete anba dal la, m ta moutre w ke imaj pa ka fè anyen nan tranbleman de tè. Alò, men rezilta on moun ki mete tout kòb li nan konstriksyon, epi bòs ki pa respekte prensip yo, epi tranbleman de tè a pase, li jwenn estrikti yo pa respekte, men kisa l bay. Pitit gason mwen atansyon wi, se nan yon zòn frajil wi nou ye la. Mesye, m panse se moman nou rive pou tout nèg jwenn men avè m pou nou fè yon ti rekèyman, pou nou ak konsyans nou, nou di wi, nou konnen nou te bati mal, kounye a nou pral bati pi byen, pou nou ka bay pi bon konstriksyon, si tranbleman de tè gen pou l pase ankò, nou pa bezwen gen moun sa yo ki te mouri. Non, mesye, wi, non, mesye.